moun k ap pran responsablite yo. Sosyete a bezwen moun ki konn wòl yo, moun ki konn plas yo e ki ap travay pou yo vin yon pi meyè moun ki jan yo ye. M gen 3 pitit, 3 pitit yo, mesye a pa janm bay anyen pou yo. Bajou kase, kòk apèn fin chante nan tè wouj. Edline Augustin, manman 3 pitit, deja sou 2 pye l ak yon bokit nan men l pou al chache wòch byen lwen pou vin kase. Yon bonè nwa nan tèt li pou l pare solèy paske l ap kite espas la a 9 è nan maten. Wòb nwa e blan l sou li, Madam Augustin chita sou yon ti valiz jòn pou wòch pa foule dèyè l. Lè m fè m mal, lè m chita sou wòch la konsa. Epi mato l nan men l, san gan ni linèt, li tanmen kase wòch. Ou pa ka pa fè l paske ou gen timoun. M gen 3 pitit, 3 pitit yo, mesye a pa janm bay anyen pou yo. Orè travay li konplike e jounen an p ap fasil. Chak 5 è, 6 è, pou solèy la pa pran m, m konn leve a 8 è. M kase maten, m kase aprè midi. Gen de lè m fin fè l, menm dòmi m pa ka dòmi, menm kouche m pa ka kouche nan kabann. Tèlman kò m fè m mal. Edline Augustin, 41 lane, pa gen rele ni reponn. Papa pitit li abandone l depi kèk tan. Se li k ap degaje l kou mèt Janjak pou l pran swen 3 pitit li yo. Kase wòch pou l fè lajan 2 gòdèt diri, achte kèk branch Kennedy pou kouvri kò timoun yo. Se sèl mwayen pou l okipe tchovi yo. Pou manje, lè m jwenn ti bagay m ba yo, lè m jwenn ti pèpè m achte m met sou yo, m pa ka, lè m wè yon timoun abiye kouwè tout timoun, m pa kapab. M pa ka fè anyen pou yo non. Augustin konn al pepennen wòch sou yon tè pou l degaje l. Mèt tè a di l pa mete pye ankò sou tè a. M chache nan raje, nan tout wout m al chache. Tou prè a la, moun yo pa dakò ankò. Yo pa vle m pran wòch sou tè yo. Poutan l ta dwe kase plis wòch nan dènye jou sa yo pou prepare lekòl pitit li ki gen pou louvri nan kèk senmenn ankò. M poko fè anyen pou timoun yo, sèlman enskri m enskri yo sèlman. Timoun yo lekòl, ba yo ti bagay paske m pa kapab, m pa ka fè anyen pou timoun yo. Pou fanm egal a gason, se sa anpil nan sosyete yo ap preche nan mond la. Sa ki ta vle di tou pa gen travay fi ni travay gason. Nenpòt moun ka fè nenpòt travay ak onètete pou l siviv. Men tou, èske sa bay yon gason pwovizyon legal pou l fin fè bagay ak yon fanm, ba l pitit pou l okipe, epi vire do ba li? Depi lè tifi a gen nan premye ane, li pa janm okipe yo menm. Sa wi m fè. Aprè sa, yo te pran youn nan lekòl mwen, yo te ba l demi bous. Aprè sa, tifi a, e pa 1000 goud m vann sa, m toujou bay yon ti kòb lekòl la pou li. Antouka, yon fanm vanyan tankou Edline Augustin ki te konn fè lekòl, men kounye a k ap kase wòch, se yon kreyati ki ra, pa gen anpil nan mond la. Fòs ak detèminasyon ki lakay Edline Augustin ta dwe manifeste lakay tout fanm, paske se a kè kontan l chwazi fè yon travay ke sosyete a pa bay valè, pou fè levasyon 3 mesyedam li yo e prepare avni yo. Pa janm bay yon goud menm, li al chita Sendomeng, li pa janm bay yon goud. M pa gen lòt mwayen non, m pa gen lòt mwayen ankò. Bonjou, bonswa, a nenpòt ki lè, a nenpòt ki kote w ap gade videyo sa, m ap di w byenvini sou chèn sa. Sou chèn sa, m pale de anpil bagay, m pale de sosyete, m pale de jenès la, m pale de relasyon. E m pale de anpil lòt bagay tankou videyo sa jodi a. Tankou jan w sot wè nan videyo a la, mwen menm lè m wè videyo sa, sa fè m tris, sa fè m mal, sa touche m, paske mwen konnen anpil fanm, mwen konnen anpil fanm djanm, anpil fanm vanyan ki nan menm sitiyasyon ke dam sa ye la. E m ap di, mesye, pran responsablite nou mesye, pran responsablite nou. Si nou pa prè pou nou jere yon fwaye, si nou pa prè pou nou okipe yon fanm, si nou pa prè pou nou okipe pitit, kite medam yo an repo yo. Omwen, lè n ap kouche medam yo mesye, pwoteje tèt nou mesye, pwoteje tèt nou paske chak fwa nou fon vagabonday konsa nou pa pwoteje tèt nou, nou pral lage yon jèn fanm nan mizè konsa. E medam, pran responsablite nou, pran kontwòl tèt nou medam, respekte tèt nou. Kenbe dignite nou wo medam. Kenbe standa nou wo paske chak fwa nou desann standa nou, nou ouvè pye nou, nou bay yon jèn gason, yon vagabon woulib sou nou, nou gen chans pou nou rive nan eta dam sa rive la. Li pa ta dwe konsa. Dam sa ta dwe nan kay a mari l, ak timoun li yo, y ap viv ere, pou y ap jere fwaye, men okontrè gade sa l ap fè. E sa l ap fè a, se pa minimize m ap minimize l non, paske se yon travay onèt l ap fè a. Se yon travay onèt l ap fè pou l antre degouden. Men l pa ta sipoze konsa. Si, jan l di a, se vre, mesye a jis kite l al Sendomeng epi l pa okipe timoun yo, li pa ta sipoze konsa. Li pa ta sipoze konsa, mesye. Nou menm mesye k ap toujou ap koze. Si nou pa prè pou nou fè yon bagay serye avèk fanm sa n ap koze avè l la mesye, kite l an repo. Al chèche travay nan nou menm mesye, al chèche travay pou n fè, al aprann yon metye. Ale aprann yon metye, retounen lekòl. Al fini degre sa n poko ka fini an mesye. Olye pou nou ap vin anmègde jèn fi yo, kouche yo, ansent yo epi ba yo vag, sa pa bon mesye, li pa bon menm, li pa bon menm. E si nou vle bati yon sosyete serye, nou pap janm ka bati sosyete a konsa. Si nou vle gen yon sosyete ki dyanm, fòk nou kite vye metye sa. Bagay sa, li si tèlman pase souvan Ayiti, li vin tounen yon bagay ki nòmal, kote w wè anpil fanm a youn, de, twa pitit, tankou kèk twofe. Poukisa? Paske yon jèn vagabon ki pa t pran responsablite l, ki pran plezi l nan kouche tifi moun epi ansent yo epi bay vag. Mesye bagay yo pa dwe fèt konsa. Gen anpil nan nou ki gen ti sè, gen anpil nan nou ki gen kouzin, gen anpil nan nou ki gen manman. Fòk nou pran responsablite nou. Nou menm tou medam, nou dwe pran responsablite nou. Nou dwe fè respè tèt nou. Nou dwe fè respè tèt nou. Yon jèn gason vin sou wout ou, si se pa yon fwaye l bezwen bati avè w, si se pa yon, si l poko, si l poko prè pou l marye avè w, si l poko prè pou l responsab, pou l pran responsablite l, pou l al prezante tèt li devan paran w, pou l marye w, pa pèdi tan w a jenòm sa a, paske se pa anyen serye l ap vin regle. L ap vin kouche w, kou l fin jwenn sa l fin jwenn nan, l al fè wout li. Epi ou menm, ou rete ap pase yon mizè ak youn de twa timoun. Bagay yo pa dwe fèt konsa mesye. Sosyete a pa mande tout sa yo. Sosyete a bezwen moun ki serye, sosyete a pran responsablite yo. Sosyete a bezwen moun ki konn wòl yo, moun ki konn plas yo e ki ap travay pou yo vin yon pi meyè moun ke jan yo ye a. Sosyete a pa bezwen vagabon. Sosyete a pa bezwen vagabon k ap mache kouche jèn fanm yo ansent yo epi yo pa okipe pitit yo. Sosyete a pa bezwen jèn fanm ki pa respekte tèt yo, sosyete a pa bezwen jèn fanm ki pa konn valè tèt yo, sosyete a pa bezwen jèn fanm k ap mache vann dinyite yo pou like sou Instagram, sou Facebook. Sosyete a pa bezwen jan de moun sa yo. Sa vle di nou menm mesyedam, pran responsablite nou mesyedam. Pran responsablite nou. M toujou ap preche sa nan videyo m yo lè m poste yo. Fòk nou pran responsablite nou si nou bezwen yon jenès ki dyanm, si nou bezwen yon bon fiti, si nou bezwen yon sosyete ki dyanm, ki anfòm. Paske lè m ap gade nan sosyete nou an Ayiti, franchman sa fè m mal, sa fristre m, sa revòlte m paske nou gen yon sosyete k ap denigre. Nou genyen yon sosyete k ap denigre. E youn nan rezon ki fè m wè sosyete ap denigre a, mwen wè nou renmen kopye. Nou renmen kopye, nou mete kilti pa nou akote, nou voye kilti nou jete pou nou anbrase lòt kilti moun. Youn nan kilti m wè nou kòmanse anbrase anpil, espesyalman jèn fanm ayisyèn yo, sa ki ann Ayiti e sa ki nan dyaspora yo, m wè n ap anbrase kilti blak amerikèn nan. Kilti blak ameriken an, m wè n ap anbrase li anpil. E pou sou liy mwen wè nou prale a, mwen pa kwè se yon bon bagay. Se pa bon bagay yo nou anbrase. Se move bagay yo nou anbrase. M gon lòt videyo pou m fè sou sa. Trè byento, m gon lòt videyo pou m fè sou sa, pou m pale de zafè kilti blak amerikèn nan. Men pou kounya, n ap kanpe la. E ankò, mesye dam, silvouplè, pran responsablite nou. Mesye, pran responsablite nou. Medam, pran responsablite nou, ranje chita nou pou nou pa vin tankou dam sa. Ok, tchaw.